Bonjou, bonswa le mond, se Infoland ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba ou tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Jan m te di nan dènye videyo a, jodi a m pral bay kèk rezon ki fè imigran, m pa di sèlman ayisyen, imigran nan peyi Latiki yo pa jwenn rezidans. Bon, nou konnen yo pa renouvle oubyen yo pa ba yo rezidans. Jeneralman, pou ou kapab renouvle rezidans ou nan peyi Tiki, sa pral depan de zòn ou ye. W ap wè gen de zòn ki trè senp, ki mande foto ekran rekto vèso, premye paj paspò a, epi sigòta, bon, yo rele lasirans, epi prèv adrès, m pral eksplike nou sa byen pou nou byen konprann, epi aplikasyon rezidans la, epi 4 bout foto. Jeneralman, le 10 fevriye 2022, kesyon rezidans li kòmanse konplike nan peyi Latiki. Avan sa, li te trè fasil yon moun ki vini pou l fè rezidans. Sa k fè yo pran desizyon sa? Se paske imigrasyon nan peyi Latiki remake ke gen de adrès ki genyen anviwon 50 a 60 moun sou adrès la. Tande byen sa m ap di a. Yo remake ke gen de kay ki genyen 50 adrès, sa vle di pou yo menm, se yon ansanm de mèt kay la oubyen moun ki rete nan kay la dèfwa ki vann lòt moun adrès la. Paske si w gen papye kay la nan men w, ou ale kay notè, ou di w bezwen fè papye sa pou zanmi w, y ap fè l pou ou dèfwa yo konn mete sou. Apre 10 fevriye 2022, Leta mande fò moun nan genyen tapou. Tapou a se papye mèt kay la, e fòk ou ale nan meri a pou yo ba w yon bagay ki rele numerataj. Apre numerataj la, e ou ale nan notè pou al fè papye a. E lè w rive nan notè a, sa ki pi bèl la, yo mande fòk mèt kay la la. Fòk mèt kay la bay papye li, fò l bay dokiman, fò l pwouve kay la se pou li, pou yo kapab ba w papye sa. E depi w fin genyen papye sa, m ap di sa, a 99 pousan, 98 pousan, ou ta sipoze ka fè rezidans, ou ta sipoze ka renouvle rezidans. W ap wè gen de moun ki rete nan yon zòn, paske Leta, jan m te di nan dènye videyo a, apati de premye fevriye ki pral vin la, genyen anviwon 2500 zòn yo p ap bay, m kapab di rezidans permit pou etranje, se pa pou ayisyen non, pou etranje. Sa vle di ou menm ki nan peyi a, li ta bon pou konnen lis zòn sa yo. Si ou nan zòn sa yo, yon fason si w gen pwojè pou renouvle rezidans ou, yon fason pou kapab konn kisa pou fè. Men gen yon lòt pwoblèm ankò. Lè pa egzanp ou rete nan yon kay, ou rele mèt kay la, ou di mèt kay la ou bezwen renouvle rezidans ou pou l fè yon fason pou l al avè w nan notè a pou l kapab, pou kapab jwenn papye a. Men dèfwa, mèt kay la li menm li pa peye leta. Paske si l pa peye leta, l ale li di l ap fèmen yon kay, leta pral takse l e dèfwa gen de moun ki di mèt kay la pa vle soti avè yo e ou gentan fin pran randevou, lè a rive sou ou, yon fason pou pa pèdi randevou a, ou ale avèk san papye sa. Dèfwa imigrasyon di w ou manke yon papye, papye notè a degaje w al pran l, oubyen papye nufus, lè nou di nufus se lè ou nan peyi a, ou gentan gen rezidans, ou anrejistre nan E-Devlet, sa yo rele gouvènman, yo gentan konnen w la. Depi w genyen papye nufus ou nòmal, ki di ke w t ap viv nan peyi a, si w pa t gentan fè nufus la, li ap bon pou w ale nan notè pou w kapab jwenn papye sa avèk mèt kay la, pou w kapab jwenn rezidans lan. Sinon, ou p ap jwenn li. E gen yon bann lòt desizyon ki pran pou etidyan, moun k ap achte kay isi, yo ap fè yon jan pou yo kapab pase men nan imigrasyon. Men jan m toujou di tout moun, La Turquie, kesyon lwa chanje a tou moman. Sa ka rive wè yo pran desizyon, yo di premye jiyè, gen yon ansanm de vil yo pa bay rezidans, epi apre 2, 3 semèn, lwa a chanje. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa, pa fè tèt cho, pa okipe Ayisyen ki ap di moun pa ka fè rezidans. Wi, gen moun ki ale vre, yo pa ba li l, men moun sa yo jeneralman se ke se dosye adrès yo ki pa fin kòrèk. Men m ap ankouraje w, ou menm ki la nan peyi La Turquie, ki chwazi rete, ki pa anvi ale, m ap di w ke si w bezwen renouvle rezidans ou, m panse ke videyo sa l ap itil ou anpil. Fè an sòt ke ou genyen papye nufus la, ki di ke w t ap viv deja nan peyi a, epi si w pa gen nufus la, ou pa t gentan fè l, fè yon fason pou w gen papye notè a. E m panse ke depi w fin gen papye notè a avèk tout lòt papye yo, ou prale, w ap jwenn rezidans la. Kit yo ba ou l pou 3 mwa, yo ba ou l pou 6 mwa, yo ba ou l pou 1 an, w ap gen rezidans yon fason pou w kapab sikile. Se te Infolang ki antre lakay ou. Jan m toujou di, misyon m se pou m ba w tout enfòmasyon. Kisa w ap jis fè pou mwen? Like videyo a. kòmante, epi pataje pou plis moun ka wè yon fason pou Ayisyen k ap viv nan peyi Latiki yo pou tèt yo pa chè. Paske tèlman gen enfòmasyon k ap bay, m santi mesye gon ansanm de mo, anpil vye enfòmasyon ki ap bay, menm moun ki gen rezidans pè soti, menm moun ki legal nan peyi a pè mache. Paske tèlman moun ap di de bagay ki pa sa. Sa vle di ou menm ki gen rezidans, tèt frèt, poze, epi pou kapab jere tèt ou. E ou menm tou, rezidans ou fini, oubyen ou menm tou ki legal, fè an sòt ke lè w ap soti, anpil pridans, yon fason pou anyen pa rive w. Deja, se te Enfolang ki te lakay ou, jan m renmen di an, nou repete avè m. Enfolang! Information Languages. Languages.